di li pa renmen m ankò. Kòman pou m konprann ou an? E se m ye? Wap di m konsa jan m pye m nan. Cheri, jodi a se yon bèl moman pou nou. Bon, mwen renmen sa nèt. Ah wi, baby. W abiye w byen fre pou tann mwen, cheri. Wi, cheri. M kontan sa. M tèlman kontan tou paske w ansanm avèk mwen la. Epi tan renmen m jodi a. M fè yon bèl ti lanmou. Yeah. Wi, baby. Sa fè nou vin chita la. Se jis nou pa vle pale devan moun. Nou fè yon ti chita la, la pi bon. Ok, ou konprann? Li pa mal. Nou poze nou la. Se jis pou m ka di w chèk 50 000 dola w te ban mwen an, m te sot chanje l. Kidonk, mwen konte fè yon restoran, bebe. Bon, e machin nan? Pou ki rezon w pa achte l, ou oblije fè biznis pito? Ou konnen, baby, mwen prefere fè biznis lan ke kote m ap rantre plis kòb nan biznis lan. E machin nan, m ap gen tan pou m achte l, ke ou konnen, sitou ou konnen nan yon peyi ke n ap viv, yon peyi ki vrèman dwòl, ki trè chè, ou konprann? Wi, men se sa, men pou sa m ap travay, fò m te ka ba w kòb tou. M ka konprann baby, men mwen prefere fokis sou biznis lan, epi m ap rantre lajan, epi lè sa m ap gentan achte machin nan, ou ka konprann sa. Se pou sa m prèske renmen w twòp la cheri. Ou konnen bebe. Lè w gen machin nan. Ou se yon fanm ki pa twò renmen gaspiye a tout sa. Egzakteman. M renmen w pou sa cheri. Ak gen la frè. M pa janm wè w menn. Chaje menn. Gwo zo nan blòk la. Poze tèt frèt menn. Sa k rive menn. Move lavi k ap frape nèg papa. Ah tèt chaje e pa sèl ou non e tout moun nèt. Bon mwen m pa gen kontwòl ou menm non menn. Konnen menn poze nou menn. Konnen n ap chache lavi a. M konnen w jirèt menn. Sa k pase menn? Sa k konnen a kòman pou la menn lavi a? Sa frè yo. Nan somèy mwen frè m te byen bezwen la frè. Gon bagay ki pase menn nan somèy mwen menn. M tèlman sezi menn. Esplike m menn. Kòm e frè m ou ye menn m pral ba w sa k pase menn. Yo, ou konn ti fanm nan m renmen anpil la, ti madanm nan. Sa k pase menn? Yo menn, ou konnen pandan m ap dòmi frè. S on vye rèv m fè menn, m wè m rale kouto sou manzè menn. Kòman w rale kouto sou li? E nan menm rèv la tou menn, manzè ap di a l pa t janm renmen m bagay sa w ta vle di menn pou tout ti depans m fè manzè di l pa t janm renmen m. Yo, mete m yo sou tè menn, bay rèv menn, yo. Bay ki kote sa se rèv menn, non rèv. Non menn, gen de rèv frè, e reyalite yo ye. Bon, pa rete sou sa, pa rete sou sa, bro, ou konnen se rèv menn. Yo, ban m esplike w yon bagay. Wè ou menm se nan rèv pa w la ye, mwen m pral esplike w yon bagay ki kategorikman diferan a sa w ap di an la. Sa k pase? Yo frè, ou konnen madanm mwen pa chou menn. Yeah, m konn pa chou. Ou konnen se yon fanm m renmen anpil menn. Yo, men m p ap ba w manti, m rive nan moman la menn, bagay yo trè difisil pou mwen menn, apa. Bon, kot mari? Bon, li soti, se sa fè m jwenn opòtinite pou m vin kote w. Lòt la, li soti, li soti, li vin met vi moun an danje. Ou konnen m pa ta renmen kòmsi pou vi m an danje akoz de ou. Men cheri, ou konnen trè byen ke mwen pa renmen l, se jis yon pwoblèm mwen te genyen, li te ede m. Men se pa renmen m renmen l, men se ou m renmen cheri, men fò w ka konprann sa. Sa vle di e mwen w renmen? Wi. Èske m ap ba w love chak jou e mwen w renmen? Sa, e kòmsi m ap travay epi ou mete yon stabilite ekonomik, kòmsi yon lè kòmsi m pa ta genyen, ou moutre m w ap ka travay plis, w ap ka ogmante nan kòb la, e jan m ap gade a la, si w travay konsa, n ap ka gen yon pi bèl machin. Antanke ti kòb m ba ou a vre, li pa t ap ka achte yon bèl machin vre. Ya baby, ou konnen fòk nou fè ekonomi, ou konnen fòk nou jere, ok, w ap travay, se vre. E redi w redi pou ban m lajan ke ou ban mwen an. M pa kab gaspiye l. Sa vle di, machin nan enpòtan, se vre. M bezwen machin nan, men, sa vle di, machin m te gen dwa achte a jodi a, m te bezwen an, kòb la gen dwa pa ka fin achte l, e m bezwen pou m achte yon pi gwo machin, E biznis la enpòtan anpil. E m pral rantre lajan, konprann? Bon, m dakò, men menm ke sa pa t nan plan m, se vre. Sa pa t nan plan m, m pa t kòmsi gen plan pou m te ba w biznis bagay. Nan plan m, m te gen panse pou m te met kòb nan men w, fè w bèl, travay pou ou. Se sa k te nan plan m. Ya, m konprann sa. Men baby, ou konnen, m pa ka rete kòmsi se ou menm sèlman ki pou ban mwen. Fòk mwen ka kreye yon bagay pou m fè, lè ke ou pa ban mwen, jis pou m ka jwenn pou m viv pou kont mwen. Ou mete yon bon lide nan tèt mwen. Baby, mwen prevwa retire 30 000 dola nan kòb la, jis pou m ka fè biznis nan. Men èske ou panse l ap sifi kòmsi 30 000 dola pou te ka fè l? Paske m vle kòmsi jan w ap fè l la, m ta renmen w soti an granmoun. Di m, ou te ka jis di m sa w bezwen, si w bezwen plis, m ap jere sa pou ou. Ebyen, pa gen pwoblèm, baby. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm, baby. Depi mwen bezwen plis, m ap fè w konnen. Epi jis pou m ka fè restoran, ou konprann? M pa gen pwoblèm, m ap tann sa w ap di m, cheri. Wi, men sa w panse restoran vrèman bon, bebe. Vrèman bon. Bon, depi se ou k ap fè l. Jan m raz. Titi m raz anpil wi. M fin kite cheri a kounya gade. M santi m sèl. Epi tou manzè ap banm konsèy e li k fè m kite l. Li genlè panse sa pral pase konsa. Sak gen la frè? Sak gen la sòlda? Yo poze men. Yo, ou pa vrèman matou do menm non, sak pase? Ah, ou konnen nèg la nan lari a, nèg pa fè anyen menm kolonn. Ah, yo poze menm. Ah, ou konnen. N ap swiv. Ah, sa ye. Yo, lari a pa gen anyen ladan non frè, depi pa vrèman ladan yo, m poko ka fon bèk non. Wap pale ou depi maten m chita la poko pran anyen non kolonn. Sak pase menn? Oh, pa konprann lari a menm non menn. Men sa nap fè la? Ah, nap koze m la toujou menn. Yo avè yon patnè k fè m yon kaka menn. Yo, se voye m fon dil pou li frè. Si m di w konbyen kòb misye ban mwen menn ou pap kwè m non menn. Konbyen kòb ki tonbe la? Misye voye m touye 3 moun pou li menn yo, 50 000 dola misye ban mwen yo papa. Yo menn, ou pat gen dwa pran 50 000 dola menm, ou pat, kòman w fè kilti 3 moun pou ah. Kolonn, ou pa bezwen lajan menm kolonn. Wi men nan moman ba yo pat bon mwen. Ou konprann, ba yo pat bon mwen, men m te rize m pran kòb la. E pa anvi m tande tande non men. Yo m te ba men. M pran kòb la. Ebyen konnya la kòman n ap jere l la? Yo n ap jere misye, n ap jere misye nan sans, n ap kite misye apa pou n fè desè. Ou konprann non? Ebyen. N ap kite misye apa. Yo men, an palan de sa men, bèl manman anlè a te ba nou randevou wi. Se vre? Sa n ap fè la? Li te di l ap pull up sou nou, m poko wè l. Fanm m renmen anpil la frè. Yo m pap ba w manti frè. M ap travèse, m ap travèse yon bagay ki tèlman difisil la, m ap travèse yon enpas ki difisil anpil frè. Manzè ansent oubyen kèk bagay? Pito se te ansent menm, menm ke e dlo m te vann menm m t ap okipe pitit mwen. Ok, sa k pase? Le pwoblèm ki se poze frè, ou konnen nèg pa gen ase mwayen menn yo. Pachou, Pachou deside kite m paske m pa ka bay kèlke bagay menn. Men sa k pase menn, manzè menn, tèt manzè pa dwat menn. Èske w pa ka bay manzè anyen menn, manzè kite w pou sa menn? M pap ba w manti frè. Men fò manzè konnen lavi a pa sou yon sèl fwa. Bagay la difisil anpil. Manzè menm, bon, manzè menm arive kite kay kote l te ye an pou lè m vin wè l pou m ka pa wè l ankò. Bon, pou wè bagay la pa fasil non. Men ou menm, manzè genlè pa t renmen w non. Si manzè e sa l ap fè monchè, men manzè genlè pa t renmen w oubyen gen dwa gen. Konnen men medam sa yo kounya frè, yo pa jwe kounya. Sa vle di men gen dwa gen kèk zanmi k ap fè tèt li, ou konprann? Lefètke tou l gen dwa wè kèk zanmi k ap byen pase avèk mennaj li epi l wè l pa ka byen pase avè w, but li vin gon kè grenn ba l, l santi se li k pou ta nan plas zanmi an epi l deside fè sa l fè a. Bon, antoulèka, kite l fè sa l vle. Yon sèl bagay m konnen. Men m pa ta renmen wè w ap soufri non men. Pa janm gen jou san pa gen fènwa frè. Yeah, pa kite fènwa. Patnè, pa kite, pa ret nan rèv tande frè. Rete nan rèv la patnè, mwen m lage. Abe sa. Anyen chalè. Yeah, se la bèl manman. Se la bèl manman, sa w fè nou konsa? Ah, pa fè nou anyen non men. Yo, depi talè a n ap tann ou men ou ba nou randevou men. Tan nou pa gaspiye konsa men. E pa lè m nan m sonje, m bliye bagay konsa wi mwen. Sa vle di si m pa t rele w pa t ap vini? Ah, m bliye. M pa t menm ap fè anyen menm. Pale cho menm, tan nou pa ka gaspiye konsa menm, pale cho. Ah, on kou m ye pou nou la wi. Sa l ye la bèl manman? Oh, bèl manman. W pa konn, quand il s'agit de deal menn, gon lè pou vin kote nou menn, ou pa ka vin ta konsa monchè. Ah, ou konnen, bon m di nou m bliye randevou a, m t ap vin pi bonè menn. Bèl manman, ou mèt pale, n ap tande w wi. Sa m konnen? On zanmi m gen la wi. Li gen 50 000 dola. Oh! Ki tonbe nan men l la. Fò m ta fè tèt li. Ou pa tande men. 50 000 dola wi. Oh oh. Sa n ap fè, sa n ap fè? Bèl manman ap tou fè l kounya? Ou te renmen moman nou sot pase yo? Ah wi cheri. M te renmen yo wi. Sa vle di cheri, m wè w vrèman dous. Wa di kòmsi yon ti piwouli m ap souse. M te vle fin avè w tankou chiklèt wi bby. Oh bon mari m menm pap banm tout love sa yo non. Mezanmi, epi ou dous wa di dous makòs, kòmsi yon bon ti dous m ap koupe nan bouch mwen, hein. Sa bon konnen cheri. Mezanmi, ou fè m pa gen rezistans tèlman ou dous wi cheri. Ah bebe, m ou te sipoze ba w love la cheri. Mari m se trese cheve l ap fè. Kite l trese cheve. Trese, an l trese tou? Ah ah, sa vle di l pa ba w okenn love, li pa montre w ke l renmen w menm. Non, trese cheve. Enben avèk papi Dòk cheri, w ap jwenn tout love ou merite yo. Paske wè tout dòk ki deyò e love y ap bay. Kòmsi nou bay love la vre. Se pou lanmou, ou konnen m gen lanmou nan kè m pou ou, sa vle di m ap fè ti kè w sikre cheri oh. M konn sa cheri. Cheri doudou, m pap ka rete non paske mwen gon bagay m pral regle la pou yon patnè m pou l ka jwenn yon travay, m pral jere sa m pap ka rete ok. Ah ok cheri. Wo cheri, m pap ka rete non. Kòman? Travay mwen rele m cheri. Ban m di w cheri. Alò jodi a m panse ke w ap ban m tout tan w, kounye a men w di ke w pap ka rete, travay rele w. Kòman sa bebe? Ou wè y ap pèsiste rele m bon cheri, ou konnen n ap gen kont tan nou. N ap gen kont tan nou pou nou fè sa cheri. Men baby, jodi a m pa t konnen ke w ta pral travay. Jodi a m panse ke w t ap ban m tout tan. E vre, sa m te prevwa, men ou konnen. Wi, paske w manke m anpil bebe, fòk ou ka konprann sa. Cheri, fò m al travay. Ok bebe, antouka m pral pare fache avè w wi. Se pa kòmsi se lajan sèlman pou ban mwen, ou ban m tout bagay ki enpòtan. Fòk ou ka ban m tan w tou bebe, ou ka konprann sa. M konn sa cheri, men m ap travay pou sa, ok. Fòk mwen wè w ale cheri. Bèl manman ou tou di ki pa chalè non. Yes man. Epi tou m ta swete nou pa fè kou rate. Bèl manman n ap bezwen kèk ti bagay nan men w wi. Sa l ye la? Men, m di w kisa n ap bezwen nan men w? Ale cho. E ou pral mennen ankèt pou konn si li dòmi nan kay la chak jou. 2, si l gentan achte a kòb la, oubyen m pa konn, m pa konn. W ap chache konn sa yo, epi w ap chache konnen si mari l dòmi nan kay la. Yeah, ok man. 3, w ap chache konnen si kòb la likid nan men l, oubyen si l pa mete l labank. Kisa? Pou nou wè ou di. Wè ki kote? Bon, antouka, m pa rete kwè l ap posib non, paske ou konn tout bagay deja. Non, non, a yon sèten tan, se te ou e pa ou menm ankò. Ok? Non, men m swete w konprann, m espere ke w konprann. M p ap ka fè anyen pou ou, but m eseye, m panse ke w ap konprann. Oh, sa va? Hey, m ap rele w talè, ok? M gen yon bagay m ap jere la. Kèt, yon bagay m ap jere avèk yon moun, yon moun ki rele m la. Li t ap pale yon bagay ansanm avè m. Yon bagay m t ap jere ansanm avèk yon moun. Ok. Kòman w ye menm? Anfòm. Sa w t ap fè anndan la? Anyen, m te jis chita, ou konnen. Mwen menm tou byen bèl. Ou konnen fò m fè m bèl pou mari m. Bon, se sa ye. Se le chéri. Je t'aime. Moi aussi. Bon, ah wi sa. Tout bagay ok, kòman fanmi an ye? Anfòm, m pa konnen, m pa janm tande manmi non, kòman l ye? Men ou anfòm wi, dènyèman l t ap plede mande w. Ok, pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Èske ou konnen Ou se yon fanm ki enkonparab, ki akseptab, ki diferan pa rapò ansanm avèk tout lòt fanm yo. Wi. But, m sonje lè m te fèk rankontre w, m te ansanm avèk yon ti zèl sandal nan pye m. Men, lè m te ansanm avèk ti zèl sandal la, m panse ke w t ap repouse m lè m t ap pale ansanm avèk ou. Men, sa fè m sonje ke sa still toujou rete nan panse m paske m panse ou pa t ap konsevwa m, ou pa t ap asepte m jan m te ye oparavan. Non babe, m se yon fanm ki renmen konstwi. Ok, e sitou a nou de paske pa gen moun ki pou fè tou de nou. So, se de ti jèn nou ye, nou ple avni devan nou. Ok, m panse ke n ap travay pou nou fè siksè nou a de. Donk, ou konnen m apresye sa paske se pa tout fanm ki menm jan avè w menm k ap jwenn yon nèg ki nan yon eta parèy pou l pran l. Kòmsi pou l asepte travay ansanm avèk li pou l mete l nan nivo ke l ye kounya. But because tout fanm renmen nèg ki tou genyen. Èske w konprann? Konprann? So, men pa rapò ansanm avèk ou menm, men se diferan. M pa t janm met sa nan tèt mwen ke m ap jwenn yon fanm k ap asepte m, k ap pran m jan m ye a, yon ti zèl sandal. Konprann? Men ou menm ou te kwè nan mwen, ou te wè nan rèv, ou te kwè nan rèv mwen, ou te kwè nan panse m, nan tout. So, yo, m asepte sa, m renmen sa. Sa fè m plezi anpil. Antouka cheri, mwen vrèman kontan ke ou dekouvri tout sa yo lakay mwen. Ok, so n ap travay pou nou fè siksè a nou. Ok babe? But n ap rete pozitif, ou konprann? Donk n ap still kontinye travay e n ap still kontinye travay pou n gad sa nou ka fè ansanm. So, m ap still toujou renmen w. Pòt machin nan ouvri. Ok la tout bagay ok. Pase yon bèl moman a fanm nan la. A fanm nan e mwen l renmen e l gen mari. Mwen menm m pa vle mouri. Kèt, fanm nan renmen mwen. Antouka tout papi dòk yo e love y ap bay. E love m ap bay madanm misye la kon fanm m renmen tou. Shit man! Tenten mesye. Piti sa gen pwoblèm wi man. Gadon zen man. Misye cho la wi. Antouka man. M konseye misye jere sa man paske tout moun gen afè pa yo pou yo jere. Misye nan gwo pwoblèm la wi. Gadon zen mesye. Shit! Oh, ap pase men. Bon ap pase ou fè kòmsi ou pa wè m men. Ah, pa wè non men, tèt mwen anlè kòmsi m pa still wè moun. Ou genlè bliye m men. Ye, m pa wè kiyès non frè. Ah, monchè, ou pa sonje nou te kwaze anba nan Ozengteng nan? Ah, ok, nan Ozengteng, pi ba. Wi men. Yeah, m wè kiyès, sa te regle baz. Ah, ou konnen nou poze nou frè. Ah, e sa l ye frè mwen. E sa ye men. Ti frechè m ap jere fè ti. Men, sa k pase m w ap sot anlè men nan zòn nan w rete? Yeah. E vre? Yeah. Mwen men machin mwen kòmsi m enstale l la, l poste l la. Ah, e machin ou men. Yeah. De tout kale frè. Ou gen machin w ap desann a pye. Of course man. Yo, ban m di w non men. Yeah. Ou di e nan zòn nan w rete. Yeah. Ban m di w men. Ou rekonèt yon demwazèl ki rele Daf? Madanm ou? Jan w fè konnen e madanm mwen men? Non, m jis mande si e madanm ou. Ah, m pa bezwen konn. Èske w rekonèt yon demwazèl ki rele Daf? So, m jis mande w si e madanm ou. Si e madanm ou, jis di m ou fini. Pa bezwen plis nan mwen non men kèt. Pa nan fè bri tou non. Misye genlè panse m nan tonnè boule m map met kontwòl sou misye.